Istwa sa a, li senp, li konplike e l gen anpil leson moral ladan l. Ou menm ki se paran, ki gen sans de responsablite, fòk ou toujou fè yon efò jiskaske w atenn objektif ou, pran swen pitit ou epi okipe l kòmsadwa. Gad sa k rive yon lepè ki bay tèt li non Lepè Resan ak de pitit gason ke l genyen. Gen youn li ankadre, lòt la li lage l san l pa konn sa l ap regle nan lavi. Jiskaske misye lage kò l nan anpil move bagay ki p ap itil li anyen pou demen. Alafen, lè l wè l dekouraje ak lavi a, li oblije tcheke papa l, e papa a ki rive nan yon laj, li lage kò l nan tout ti grenn agoch adwat. Mezanmi wo! Paran, aprann fè efò pou nou bay pitit nou bon edikasyon familyal pou demen yo pa fè nou wont nan sosyete a. Ann swiv. Sa la m pap pran sa nan men granmoun nan menm. Sa gen la frè? Oh! Men frè m! Dat m pa wè w. Alò pou ki w lage nou konsa menm? M la wi papa m poze. Gad yon tenten mesye chita papa. Mizè, mizè, mizè k ap bat nèg. Se sa m ap di sè m nan mond lan la wi frè. Sa gen la? Frè ti sa genyen menm? M poze. Alon frè m genyen mesye. Mizè ap bat nèg. Gade gad pil dread li bagay. Ah cheve a. E vodka l ye met ak yon vè pou ou? Monchè ba yo tèlman pa bon nan menm la menm. Pè a m tcheke la menm gon ti kòb menm. Tande e zèlvèt ou la bay kòb la menm vin Ki pè? Ou fou nèt ou menm ki pè? Alon te bon mwen menm avè la m mande misye kòb pou m peye afè lekòl mwen. Misye pa banm yon goud frè. E sa lepè a fè? Misye bay fanm sèlman l regle kounya. Kounya m tande l gon sèl non lepè resan. M pa konn nan ki resan se re 20, re 25, re 40 frè. Bon e pa misye frè. Depi lè manman nou fin mouri zanmi m pa gen lajan menm. Lepè sa e bagay gran nèg li l ap regle. Ti fanm agoch adwat. Mwen m pap di anyen nan bagay sa yo. A mwen jodi a la m vin tcheke misye la a frè m pa pral anyen san l pa banm anyen menm non baz. M pa konnen frè, mwen gen ba wa misye. Mwen men ti frè m wi, m pa ka ba w manti. Depi w nan pèdi tan a misye, kòve w ap fè. Bagay yo pa bon pou mwen menm, bagay yo pa bon pou mwen menm. E bagay pa bon pou w rive sou nèg la, men nou gen nimewo nèg la, rele nèg la monchè. Non monchè, misye pa la a. Misye la, misye anndan chanm nan la. Mwen m pa sa m pa fè la avè l wè bagay. Ti bagay monde yo m regle frè. Ti bagay sa k distrè m kounya. Bagay sa k ap fè wè ti kout wè. Mwen menm frè. Bagay monde yo m nan rele kounya. Ebyen kot misye, misye anndan. Jeff Papi gen 2 kòb l ap resevwa chak mwa. Sa l fè ak kòb sa yo? Tande, misye pa travay ankò. Ou konn sa byen, leta ap peye l. Gon kòb bay gouvènman la a, misye ap touche kòb sa ankò. Lè fini bay antrepriz misye ankò, kòb sa misye te vann antrepriz la, chak mwa yo peye misye pil kòb. Crazy. Bèl atis, bèl atis, Don di blen blen. Chè, semèn sa m pa gen kòb menm non. Gade, gade, gade. Gade ti monnen, ti monnen. Ah, ah. Hey! Hey! Lè fanm sa vin la, ki bon bò l jwenn kòb pou m ba l? Ti grenn fanm sa voye m pa ka, m bay sa m pa ka ba. Gad tifi a depi lè li deplase sot la, li mete m an kalkil wi. Voye ban tout kòb mwen se pou li. M pap ba w manti, li gon jan l jwe bagay la, konprann sa m di w la, tout sa m gen nèt se pou li. Men kraze. Humm. Gen de moun, konprann, gen de moun ki merite sa. M pap pran sa nan men misye non. Ale al kot misye anndan frè mwen kite m distrè m la papa. Ah mwen pral tcheke misye anndan frè nenpòt sa k genyen mèt wè map met men anba kò misye andan. Al goumen a misye ou mèt ale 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 ale. M pral anndan la frè m. M pap soti san anyen non mèt tande map met men anba kou misye. Pa bay Nicole al jere ba wa misye. Ebyen ok m pral tcheke m pral tcheke l anndan la. Eh! Kiyès sa? Mwen wi papa sa k gen la m ka antre? Oh! Antre non. Ki bon vant mennen w la? Monchè, sa k ap fèt la papa? Bagay yo pa bon pou mwen menm non, m tcheke la. Ki bagay ki pa bon pou ou a? Ah papa, m di w bagay yo pa bon pou mwen. Antouka, Lavi ap maltrete m. Se pa foutbòl w ap mache jwe. Bon papa m ap jwe foutbòl, foutbòl la pa pote siksè pou mwen. Bon m vin tcheke w e papa m ye. Non monchè, depi lage pye w. Lage pye w, si w wè w ap jwe foutbòl, li pa itil ou anyen, lage pye w. Enben e pye m lage papa, e pa kote w m vin la pou lage yon bagay nan men m. Bon mwen, m pa gen kòb semèn sa. Kòman w pa gen kòb la papa? Non, m pa gen kòb semèn sa, m pa t gen pwojè pou ou. Papa m pa gen anyen lakay la non. Mwen pa t gen pwojè pou ou jenn gason. Bon Jeff, ou ansanm a Jeff, w ap ba Jeff kòb. Mwen menm m pa t gen pwojè pou ou jenn gason. Manman w ale l pa menm kite w anyen, konprann? Papa kote kòb empleza yo? Kòb y ap depoze pou yo, kote yo papa? An kounya w ap veye m? W ap veye m? Oh papa fò m veye yo, bagay yo pa bon mwen yo pou m tcheke ou m gen kiyès m gen? Jeff p ap travay ki gran frè m, li pa ka lage anyen nan men m. Gad non, pa gen anyen m pral ba w la, mwen menm pa gen anyen m pral ba w la, m pa gen kòb. Papa m gen enpresyon tout kòb ou gen se pou zèl vèt nan lari yo kap ki pap regle anyen pou ou bon e lè w yon maladi pran w Jeff di li pa konn anyen li pa konn sa w pa kòb. Jeff pa konn anyen. Non Jeff di pa konn anyen menm. Fè ou pran pòz granmoun ou se pou ou pran pòz granmoun ou nèt. Non papa. Non se Jeff li sou responsablite mwen. E kòmsi e pa yon pitit m ye tou? Ah ah ou ta pran pòz granmoun ou. Ou pran pòz lepè resan. Ou pran pòz granmoun ou ale ale mwen menm m pa reskonsab ou. Ou gen fanm nan tout bout kwen bon e lè w tonbe malad sa kap pase menm? Kisa? Jeff di li pa konn anyen de ou. Fanm nan ap pran swen wi. Fanm nan ap pran swen wi. Enben ok. Bon vwayaj ak zèl vèt ou yo. Sèlman m la, m la, m ap veye. M ap veye, m ap priye. Ou te dwe ale deja. Sèlman ti bout sa manman m kite pou mwen, m ap pran l kanmenm. Fè, ap vin fè, ap vin fè moun lestomak mwen. Men, men, m ap tou pran, m ap tou pran telefòn, m ap tou pran telefòn sa pou m vann. M ap tou pran l pou m vann. M ap tou pran l. Kisa? M ap tou pran telefòn nan pou m vann. W ap pran telefòn nan pou m vann? Pou m sòti m grangou, m pa gen kòb met lakay mwen, m ap tou pran telefòn nan pou m vann. Mesye! Bon, m wè si m wè si m pa jwenn nan. M ap tou pran telefòn sa wi. Ey! Jenn gason, trankil ou tande. Oh, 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 Trankil, ale! M ap pran telefòn nan pou m vann. Ou mèt pran l, ou mèt al vann li. La fò grav. M ap tou pran chèn sa tou. M ap tou pran, m ap tou pran chèn sa la tou. Gade w se. M ap tou pran, m ap tou pran chèn sa la tou. M ap tou pran chèn sa. Li sa non, li te mèt sa gon chen m jwenn nan lakou lakay wa m nan prale. A telefòn sa mwen te vann li pou on 3000 ma fon kòb bay. Bon bagay. Bon ti chèn sa la m te dwe pran ti chèn nan wi. Kenbe w, kenbe w jenn gason, kenbe w. Paske w te pran pòz granmoun ou, konprann se pou w pran responsablite w. Se pou w pran responsablite w paske w te pran pòz granmoun ou. Hein? Se mwen menm ki, oh! Se mwen ki pou pote kòd kase a. Hum! Hum! Mèt pran li? Wi, ou mèt pran l. E ti chèn sa ban mwen non. Non, ou mèt pran l. Enben m ap ret la m wè kiyès ki fanm k ap vin la jodi a tande ki zèlvèt k ap vin la jodi a. Wi. M ap fè yon pa. Kisa sa pral itil ou? M ap pale a Jeff deyò a. E vre? Wi. Enben ok. Enben ok. Sa sa pral itil ou? Nou pa nan danje. Enben ok, jodi a m ap wè sa k ap fèt. Wi. Hum. Wi. Wi menm. Hum. M deyò a Jeff la, talè n ap pale. Lè kreye. Ah, ou mèt pran ti telefòn sa wi chè. Ah, bye bye. Depi m annik rele la, wè li ap pot telefòn pou mwen. Gade yon kaka. Ou mèt ala sa monchè. Mèt ala sa monchè. Se, nèg la manke tchwe m wi. Si m pa gwo gason la, nèg la tchwe mwen wi. Sè a pitit la kare pou l goumen menm chen wi lanvi pran nan gou mesye oh! Gen de bagay ou pa ka gen de kalkilasyon mesye kriye pou ta kriye non lè m ap sonje bagay sa e kriye pou m ta kriye ayayay. Oh oh, ou pa ka pran telefòn granmoun nan men. menn? Frè m pa gen lakay la menm non baz. Monchè, a kisa nèg la pral pale? Bon, si w bezwen kòb, sou kisa w pral rele l? La achte yon lòt ki gen kòb. Tèt chaje, mwen m deja pale nou, m pa rantre nan bagay nou frè. Misye se yon nèg m bay vag mwen menm. Mwen m tou pran sa baz. M pral ba retire l la, mwen bay tout bagay frè m. Pou m ka jere bagay yo wè. Bagay pa gen nan menm frè. Mwen travay kounya m pral travay frè. E fòmate m ap fòmate l la wi baz. Pou m ka tou pase vann li anba a nan. Bagay ki gad ou pa tande. Ou pral vann li nan kamelon anba? Wi. Ou vin ak sa kounya papa. Oh baz, yo pa gen anyen non baz. M pa gen anyen nan menm menm non baz. Bon, m konnen menm si sa pa bon, ou ka chache travay ou fè tou. Ou konprann? Chache travay ou fè. Bon m chache m pa jwenn non. Men Vito nan mond lan pou vin fè kòb w ap fè enteresan. Nou gon gwoup la k rele mond dèyè ewo la papa. Ah m ap panse pou li Nou sou YouTube, Instagram tout bagay. E kòb n ap fè. Oh oh. Bon bagay k ap lage? Ah bay granmoun nan monchè, bay granmoun nan vag monchè. Vin nan mond lan bay vin fè kòb monchè. M konnen foutbòl la e bon bagay wi. M tande w ala pala misye anndan, kraze anndan. Misye di bay foutbòl w ap okipe moun nan l pa vle pran Ebyen m tou pran ti bagay sa pase fò m gen kòb nan menm pou semèn nan. Demen se lendi l ye baz. Fò m jere bagay yo paske m pa gen lakay la baz. Pa gen pwoblèm zanmi. M te tande l ap pale nan telefòn nan l gon ti gengen ki pral vin kote l la. Ah bon bagay la gate nèt baz. M ap tou ret la nèt pou m wè sa k ap antre a baz. Se sa zanmi. Ebyen ok. Bonswa. Bonswa. Gade, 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 wè. Oh Jeff, ou la menm, ou kite pa m tout bagay sa yo pase nan figi w la. Bon se sou fyèl mwen pou l ta pase pou bagay sa yo ta fèt la baz. Gade, gade. Wè, gade, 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 gade ti kout, gade ti kout. Ah men ok. Kiyès sa, ou menm ankò? Oh cheri. Ay. Kòman w ye? Franchman, se yon soulajman ki vin jwenn mwen la. Ay, chita, chita. Sa k fè sa menm? Ah, m p ap ba w manti, Doudou. Ou wè depi w annik la sèlman, tout bagay nan kò m aktive. Se kòmsi m te manke yon pati epi lòt pati a te lwen, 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 epi kounye a l retounen. M santi m konplè, m santi m konplè, cheri. Wouh! Tout nèg ta renmen gen yon bebe. Wè, lòt jou m ap pase lòt bò avè w, ti bout moun, ti bout moun wow! Ti bout moun wi. Ti bout moun wow. M pa rekonèt ti bout moun nan. Non, ou pa rekonèt li cheri, yon zanmi. Ti bout moun annik wow! Li dekontwole. Lè kraze, wè. Cheri sèlman, m jalou. Ah, ou konnen sa cheri, pou ki M jalou. Cheri, ban m ba w, ban m. Di m te kite yon bagay pou ou. E sa m konnen cheri. Gon vakabon deyò a la, misye vin ba ede m. M konnen depi m vin la w ap kite m konsa. Men monchè cheri. Konsa. Mèsi, mèsi. Moun tankou w pa ka soufri, moun tankou w pa ka soufri. Lè kraze, moun tankou w pa ka soufri. Wè cheri, wè, wè, ban m di w yon bagay. Lè fini m gon katon tou, m gon katon. Wè katon an cheri? 36 27. 36 27. E nimewo 14. Ou mèt ale achte, achte mezi w kapab. Oh, mèsi cheri. Achte mezi w kapab cheri. Bon. Mèsi. Yon moun tankou w pa ka soufri menm. Oh, mèsi, mèsi, mèsi. Mwen fòk bokou ankò. Mèsi. Wè, se sa yo ki fè kè m kontan. Wè, talè a m te prèske mouri la. Nèg la vin la, l manke bat mwen, mezanmi. Kiyès sa cheri? Kiyès sa ki fè w fè move san? Yon ti vakabon, m pa konnen si l deyò a. Franchman, ou wè, se kè m k ap bat fò la. Dougoup, dougoup, dougoup. Tèt chaje. Non, m pa dakò non, m pa dakò moun fè w fè move san non. Talè la pou y al voye w lopital, m p ap dakò sa. Oh, boubout, tèt chaje. Wè, pandan w vin la, m tou vin on jan pi bon. Ou konprann sa m di w la? M konprann. M rale on souf, cheri. Franchman. Oh. Ay. Fò ti retire sa non pou pote van. Cheri, cheri, tèt la lèd, ou konnen m pa fè cheve a. Men fò w fè cheve a, wi. M ap fè cheve a paske ou konnen, depi w pa la m dekontwole tout bagay nan kò m, kòmsi m bliye yo nèt, se ou menm ki pou aktive lepè a. Konprann cheri. Merde! Mesye, gade yon fanm. Mesye, m tèlman panse avè w, Doudou. Se kòmsi m wè Depi w pa nan vi m santi paradi malè. Men depi w tounen tounen krazèt la m santi m ap viv. Cheri m mèt annik wè w sèlman devan m nan la sèlman cheri. Ban m ba w garanti mwen. Ban m bliye tout moun. Ban m bliye tout moun. M renmen sa cheri. Yeah cheri. E bagay la e konsa l ye. M bliye tout moun. Gade gade gon ti van ti bay ti frechè. Bon bagay. Ou cho. Nèg krazèt la. Baby. Fò m mennen w nan lanmè. Wi. M gen pou m mennen w nan zoo. Ou konprann? Nan zoolojiko pou m mennen w al gad animal. Oh, wow. Sa misye di? Ale, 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 ale. Al tande sa vòlè a ap di. Mwen menm sa m pa kwè ladann menm frè. Byen renmen al la. Ooh, fò m mennen w tout bon ti kote sa yo. Ou konprann? Pou nou fè ti love an nou, ap voye ti wòch sou lyon, ti wòch sou makak, ti bannann sou makak tou cheri. Non, cheri ou konnen tout bagay. Kòmsi, ou wè, depi ou pa, m pa t janm pale, men kou w vin la, ou reaktive tout pawòl mwen, tout bon bagay. Mezanmi, m santi, cheri, e, pandansetan m gon randevou jodi a, m p ap rete la. Ou konprann, cheri? M pral soti, an nou soti ansanm, ou konprann? M pa vle ti vagabon sa a atake w deyò a la, an nou soti ansanm. Dakò, cheri. Ou konprann? Dakò. Ann ale, ann ale tande, cheri.